Wow, kanpe an plas. Wow! Ou di how, ou deplase l. Ou di baha, men a gòch la pouse a dwat la. Kounye a lapli a tonbe la, n ap tann tè a chèch. Apre lè l fin chèch la, n vini n kraze tè a, n trase, n plante. Preparasyon manyòk la, men kòman l fèt. Avan, m koupe bwa manyòk la, m fouye yon bagay ki rele bit lan tè a. Kounye a m plante manyòk la. Dèle 1 an, manyòk la pare. Ou vini ou rache manyòk ou, ou lave l, ou grate l, lè ou fini ou mete manyòk ou lan moulen, ou moulen manyòk ou, lè manyòk ou fin moulen, l fin seche, byen seche, ou pran pilon w, ou pile manyòk la. Apre sa, ou gen yon bagay ki rele bichèt pase. Ou pran bichèt la, ou pase manyòk la. Lè ou fin pase manyòk la, ou sanble yon dife, ou mete anpil bwa. Pou bwa sa fè anpil chabon anba platin nan, pou platin ou byen cho, epi ou fè kasav ou.